Fantom, ansyen manm gwoup Barikad Crew a, deklare ke Youri Chevry konn vòlè lajan gwoup lan ki se Barikad Crew. Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa, se avèk ou Young Case pou yon lòt videyo sou chanèl pa w la. Ou menm ki poko abòne, pwofite fè sa, san bliye aktive klòch notifikasyon nou an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, Fantom ki se ansyen manm gwoup Barikad Crew deklare pandan dezyèm jou kanaval k ap fèt nan Pòdepè a ke Youri Chevry te konn vòlè lajan Barikad Crew e sesi pandan plis ke 20 tan. Deklarasyon sa yo vini aprè ke yo te fin arete Youri Chevry an Repiblik Dominikèn swit a manda ke DCPJ li menm te lage dèyè ansyen majistra Pòtoprens lan. Enfraksyon yo repwoche l yo se asasina, tantativ dasasina, destriksyon byen prive e piblik, asosyasyon malfetè. Konnya, ann gade avè m kòman Fantom te reyaji sou dosye sa pandan dezyèm jou gra kanaval nasyonal 2021 an ki fèt nan Pòdepè. Ok! Radyo Tele Karayib, Radyo Televizyon Nasyonal. Mwen menm m fin granmoun m gen 40 an. M aprann bay pepinyè chante. Men nèg sa yo, yo fè m pase mizè pandan 20 tan. Yo fè Kondakana pase mizè pandan 20 tan. Men jodi a yo anba kòd, yo vòlè kòb Barikad tout tan. Ebyen mwen menm nèg pa pale avè m, kite m pale kaka. Fredney chante pou mwen. Se konsa Fantom li menm te chwazi reyaji sou dosye sa. Konnya se a ou menm pou di èske se yon bon reyaksyon oubyen se yon move reyaksyon. San bliye ke yo te fè pati de menm gwoup. Nou pratikman rive nan fen videyo nou pou jodi a. Donk se moman pou m fè w sonje ke ou dwe abòne a chanèl sa paske se sèl mwayen ke w ap ankouraje m pwodwi plis videyo pou ou toujou. San bliye aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Sou nòt sa n ap di w tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa, se avèk ou Young Case pou yon lòt videyo sou chanèl pa w la. Ou menm ki poko abòne, pwofite fè sa, san bliye aktive klòch notifikasyon nou an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo.